tout moun, bonswa tout moun, sa k ap fèt? Se Adlène ki tounen lakay ou jodi avèk yon diferan videyo. Mwen di si w fenk parèt, bienvenue sur ma chaîne. Pa bliye abòne avèk chanèl la epi peze sou klòch notifikasyon an, se yon fason pou kapab jwenn tout videyo ke nou genyen pou nou poste pou ou. Jodi a mwen vini avèk yon ti videyo tou kout pou ou. Videyo m pote a, l ap itil ou, pa koupe videyo a epi avan ke ou tande m, abòne epi pataje videyo a lè ou fin tande l, si li itil ou, ou kapab toujou rete sou chanèl sa. Ebyen videyo a kisa l ye, se kòman ou kapab konnen lè yon fanm klitoриdyèn. Paske gen anpil gason ki genyen fanm oubyen ki genyen mennaj, yo pa ka idantifye èske se yon fanm ki vajinal oubyen èske se yon fanm ki klitoridyèn. Ebyen, ann swiv videyo a. Yon fanm ki klitoridyèn se yon fanm ki pa satisfè sèlman nan pati vajinal li. Kisa mwen vle di pa la? Gen fanm lè w fin fè lanmou ansanm avèk li, li toujou santi l high, sa vle di ou kapab kouri penetre l fasilman. Li kapab penetre fasilman. Men gen de fanm, ou te mèt te karese tete l, karese tout kò l depi nan pye rive nan tèt, li p ap janm kapab fin satisfè paske li pa yon fanm ki vajinal. Se pa sèks sèlman ki pral fè l satisfè, sa vle di ki pral fè l voye. Ebyen, jodi a nou vin fè w konnen ke yon fanm ki pa janm kapab satisfè vajinalman, li pa yon pwoblèm. Paske se pa sèlman fanm vajinal ki genyen. E fòk ou trè jènjan, fòk ou trè macho pou kapab idantifye lè yon fanm klitoridyèn. Fanm ki klitoridyèn nan, pou l kapab satisfè oubyen pou li kapab penetre fasilman oubyen voye, fòk ke lè w ap fè bagay avè l, ou gen de stil de pòz pou kapab ba li, pou l kapab satisfè. Ebyen, la pa gen fè legliz, pa gen bagay paske tout moun fè l. Ou sipoze konnen ki tip de fanm ou gen nan men w. Si w ap fè bagay ansanm avèk yon fi, ou wè li pa janm ka fin satisfè oubyen li pa janm ka high nan sèks lan, sa vle di li pa janm kapab fin satisfè paske ou poko jwenn pwen sansib li. Ebyen, kisa, ki pòz ou kapab bay yon fanm klitoridyèn? Ebyen, ou kapab bay fi a yon san kabann pou l kapab satisfè pi byen, epi an menm tan w ap woule klitoris li. Epi fanm sa l ap kapab satisfè oubyen voye fasilman. Oubyen ou kapab ba li yon pòz kote ke ou kapab mete kouch ou sou do epi w ap penetre epi w ap woule klitoris li pou li kapab satisfè. Si ou pa woule klitoris fanm sa ki klitoridyèn nan, li p ap janm satisfè e li p ap janm kapab renmen w, l ap toujou twonpe w paske li pa janm satisfè de sèks. Yon fanm ki klitoridyèn, l ap trè difisil pou kapab konn sa si moun nan pa yon moun ki kare, si moun nan pa yon moun tankou, si l se yon moun ki timid. Se sa k fè ou sipoze trè vijilan lè w ap fè sèks avèk yon fi pou kapab konnen ki pati ki pi sansib nan kò fi a. Yon fanm ki klitoridyèn se pa yon fanm ki gen tèt long, jan moun yo konn di a, men se yon fanm ki pa renmen tankou se sèlman lè w ap rantre peni w sèlman pou l satisfè. Dayè, lè w gen madanm ou sipoze manyen l tout kote paske tout pati nan kò fi a se pou ou ke l ye pou kapab satisfè l. Mesye yo mete nou djanm, mete nou vanyan paske fi yo bezwen anpil bagay sa yo. Paske gen fanm ki klitoridyèn, men gen fanm ki vajinal, gen fanm lè w ap fè bagay avèl ou pa bezwen ale twò rapid oubyen paske se antre yo de ke l ye. Gason yo, se pa lè w fè bagay avèk fi a rèd, brital ki vle di l pral satisfè. Se jan w manyen moun nan, se jan w pale avèk li ki pou fè l satisfè. Mesye yo pran fòm kò nou pou medam yo pa twonpe nou, pou yo sispann kriye, paske se pa tout fanm ki vajinal. Ok, ebyen videyo sa li te posib gras a Adlène Toussaint ki ti bab la. Si w te renmen l, pataje l, banm yon like, epi kite yon kòmantè. Ebyen mèsi paske w te pran le swen pou te kapab tande ti bout videyo sa. Gen plis enfòmasyon n ap pote pou ou, pou nou pa fè videyo a twò long, n ap koupe l la ebyen n ap wè a la pwochèn nan yon.